fè. Chut! Kòb sal! M konn la pou met foto a. Hein? Li menm. L ap kontan menm. Kòb sal! Ou wè foto sa a? Sou Facebook tèt dwat m pral lage l la. Ou matinal wi gason. Mwen gen news pou ou. News kisa? Jovenel ale? Yon bout foto. Ki foto sa? Yon foto toutouni wi. Sa m fè pou ou? Toutouni. Sa m fè pou ou? Banm 250 goud la, m moute w menm lage l nan men w. Foto manman w? Sè w? Foto fanm ou? Epa w sezi. Sa w ap di m konsa? Sa m ap di w konsa? Yon foto wi m di w. E pa foto yon fanm toutouni? Se sè yon moun, se fanm yon moun, se pitit yon moun. Mwen m ap fout ou 500 goud pou siprime l. Deja. Siprime l pou 500 goud ou gason. Deja. M ap fè w fè plis kounye a, m ap fè w fè plis ke 500 000 goud. Kòman? M ap voye w enskri nan dropshipping Mastery Class sou Facebook pou aprann fè sit entènèt, pou aprann fè piblisite, pou kapab fè kòb sou Facebook. Olye w ap fè enpav, pou fè kòb sou Facebook. Di m kòman non. W ap annik tcheke Jean Marc Joseph sou Facebook. Jean Marc. Jean Marc Joseph, gason. M pral fè kòb. Jean Marc Joseph. M pral fè kòb, ou m pral fè kòb. Jean Marc. Papa menm mande m nimewo a. E nimewo papa w? Ban m nimewo a non. M di w Jean Marc Joseph, nimewo w se 209 227 41 73. Ok, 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 ok. Ale gason. M pral fè kòb. A ben ok. Dropshipping Mastery Class se yon pwogram ki moutre w bati sit wèb pi rapid, pou mete pwodui ki pi cho, pou fè piblisite, fè lajan sou Facebook. Psst! Pa rele m pa taksi. Rele Jean Marc sou 209 227 41 73. Epi Facebook w ap vin clean. W ap vin di sa, w ap vin di sa. Jean Marc! Joseph! Gade non, depi w jwenn foto manman w toutouni pote l pou mwen.